Te gen yon ti granmoun ki konn vann kafe nan vil bò lakay mwen. M te konn bwè kafe nan men granmoun nan anpil. Men poukisa m te renmen bwè kafe nan men granmoun nan? Li fè bon kafe. Bon kafe ak lèt. Lè w pote ba l kafe ak lèt, bon sa w ka fè jounen an, se si w sonje, w al pran w bagay. Men pwoblèm te gen ak granmoun sa, pa gon lè menm vin bwè kafe nan men l pou l pa di m Jezi renmen l. Men granmoun nan te gon bagay nan bouch li m pa konprann. Depi w wè m parèt li di m Jezi renmen m, pou jounen an m ka fè tout semèn nan nèt. Travay mwen paralize. Ale di gen mwens moun ki vini. Pafwa m gen dwa fè chandèl la m pa ka wè klè ladan l. Depi w tande granmoun sa di m vin gason m Jezi renmen w. Depi w vin bwè kafe a, l ap vann li bliye di m Jezi renmen m, tout afè m kache pye. Men depi w wè li ouvè bouch li, li di w vin gason m Jezi renmen w. Semèn sa a, m paralize. M te gen pwoblèm ak sa. Bon lè li di m Jezi renmen m, li granmoun gen yon bagay. Se biznis ou gen. Se pa legliz ou vini. Lè m vin bwè kafe, vann mwen kafe, mande m kòb la. Men pa di m afè Jezi a. Li di pitit mwen, depi yon moun se lè w vin bwè, e vwa menm daprè Mak chapitre 16 vèsè 16. Ale patou, preche la bòn nouvèl. Celui qui croit sera sauvé. Celui qui ne croit pas sera condamné. Li di pitit mwen daprè Mak 16 16, se obligasyon pou m di tout moun ki vin bwè la Jezi renmen. Amen. Vin gade m sou tenten. M di, twòp kliyan w gen nan kèk. M di, m ap kraze biznis kafe a. M di, lè m fin kraze biznis kafe a, m ap atake granmoun sa jiska lamò. Paske plizyè fwa m di l, piga l pale m de Jezi sa. E chak fwa l pale m de Jezi, li paralize biznis mwen. M konn ap antre anpil lajan. M konn ap antre anpil kòb, moun ap sot nan tout peyi sou latè ap vin pran kontra nan men m, sa k ap vin pran kontra koulèv, sa k ap vin vann manman yo, sa k ap vin vann papa, sa k ap vin vann tè, sa k ap vin ba ONG yo, sa k ap vin fè tout bagay. Jodi a pou moun sa paralize m, m di granmoun sa madan twòp. M di si m kontinye kite granmoun sa la, l ap kraze biznis mwen. M di m pa gen lòt bagay pou m fè m pa l atake. Premye bagay m ap fè m ap kraze biznis mwen. Ou konn sa m fè? M leve yon maten, m vin bwè kafe, men m touye yon gwo ravèt met nan pòch mwen. Granmoun nan ban m yon bèl gode kafe alè. M kòmanse bwè kafe. M ap bwè, m ap bwè. Kòm m pa rive, apèn kare kòm degòje. Epi, m gade anwo, m gade anba. Epi m rale ravèt la, m fèmen l nan men m. Epi m lage l nan gode a. Pandan m fè kòmsi m pral gade, m rele anmwe. Rele rele anmwe, di m sa w gen vit gason an vin kenbe ravèt la kote. Men sa ki konse a m gen yon bèl mal ravèt. M kenbe l yon pye konsa. M di, woy, gad gwosè yon ravèt mezanmi nan yon kafe moun ap bwè, mikwòb ap touye moun bay sa yo. Depi se moun ki ap bwè, yo kòmanse voye kafe atè. Rapidman granmoun nan sèvi di men m di non men sa se yon bagay pou moun moutre moun. M di m raple m gon moun ki di m, lè moun vin bwè kafe bò isi a, se mikwòb yo vin bwè, paske se yon granmoun salòp ou ye. M di m pa t pran sa an chaj. M di men kounye a tout popilasyon an wè ki modèl moun ou ye. Se Vonda ki t ap bwè kafe bò kote m. Epi lè li wè tout moun ap fè mouvman, moun ap voye bonda atè, moun nève, epi mwen m ap lanse slogan. Epi li rele m, li di, mesye, ou pa gen fanmi? M di a ki moun w ap pale la? Li di avè w, ou pa gen manman? Ou pa gen sè? Ou pa gen ras, ou pa gen zansèt? M di madanm, kite m regle afè m. Regle afè w. Li di mesye se pa sa m di w. Mwen mande w èske ou pa. Depi lè l ap di m si m pa gen fanmi a, m sispèk. Se wè li wè m. M pa konprann. Paske gen de kesyon yon moun ap poze w, se yon pyèj. Men m gentan sispèk li wè m, m di madanm, m pa annafè avè w, m p ap pale avè w. Li di mesye si se kòb ou pa gen pou peye kafe a, m ap peye l pou ou. M di madanm tande byen, m ka achte ni ou ak tout fanmi ou ak tout lajan e m ka peye nou kach. M ka achte ni granmoun sa k ap vann kafe la ak tout fanmi li. Granmoun nan te chita, li leve kanpe bwa. Li di o non de Jezi menm chyen lakay mwen pa ka peye. Amen! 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 M di granmoun nan, m pa ka peye chyen lakay ou, li di non. M di granmoun nan m ka achte tout ras ou, li di ou pa di gade, menm chyen lakay mwen ou pa ka peye. Lè granmoun nan fè desizyon li rapidman. Epi m wè dam nan kòmanse ap rele kèk moun sou kote l ap pale avè yo. Epi gen kèk moun ki kòmanse ap di, Enben, misye gen vizaj bon moun, misye bon bon moun. Misye sanble a yon bon moun. Si misye ta fè gwo zak konsa, yo wè moun nan se yon granmoun li ye, pou l ta vin lage ravèt yon kote, pou l ta di se granmoun nan k ba li pou l ta kraze biznis lan, misye plis ke asasen. Sa se epòk moun ki t ap wè kòmanse kite voye moun atè wi. Dam nan kòmanse ap di yo, se nan pòch mwen. Ou konn kisa m di Leseyè? Leseyè pa janm an reta. Amen. Tande byen, tande byen sa m di w la. Dye se defansè legliz la. Kèlkeswa moun ki panse li ka pran legliz la daso li an erè. Paske Bondye k ap veye legliz la pa janm dòmi. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Li pa janm dòmi. Dat nan la. E m fè bagay ak teknik pou pa gon moun ki wè m. Bondye fè dam nan wè. Lè m wè bagay la vle fè bri, m sou demare. Epi kounye a m ap chache diskisyon, ou konprann. Pou m gade, m ap fè ouvèti. Pou m jete m. M di, granmoun, w ap vin ranse la. Se ravèt m ap fè moun bwè. Granmoun nan di kliyan m ou ye la twò mechan. Si e kòb ou pa gen madanm, ou pa t gen aksyonè konsa ou gen figi bon moun. Ou pa t bezwen kanpe an aksyonè, ou te ka di m ou dwe men konsa nou te ka ba w kafe a pou w bwè. Men ou pa t gen vin kraze biznis lan. Li di konsa fò rayi m nan wi. Paske m toujou ap di w. Jezi renmen w la. Jezi renmen w. Lè sa te konn gon bann chèn nan kou. Tankou se gwo mal chyen ba yo. Chèn nan ba yo. Yo pran plen bag. E rizib ba yo. Moun ki maske. Ou pa di amèn, ou pa di Moun ki maske, a deja gaye maske, maske moun. Epi rapidman, pandan m ap soti, m ap prale. Epi m ale pou m peye kafe a. Granmoun di m al lekòl la, m mete kòb la sou tab kafe a, epi li voye dèyè. Li di, ou te di se ravèt w ap pran, mèt al lekòl la. M di sèlman granmoun pa bliye w jwe m vòlè. M di mwen avè w nou bezwen pèdi. Li di pa gen pwoblèm. Nenpòt lè w vle a, nou prè pou ou. Li di Lepè prè pou ou, Lefis prè pou ou, Lesentespri prè pou ou. Amèn. Legliz pral gon gwo konba vre wi aswè. Pral gon bèl konba. E m ta renmen w konprann sa m ap di w aswè a. Pafwa gen moun k ap fè rèv, gen moun k ap fè vizyon, ki panse se yon bagay ki senp. Atansyon! Il y a ce qu'on appelle le combat nocturne. Konba nan mitan nwit yo, pafwa se pa rèv yo ye, pafwa se pa vizyon yo ye, pafwa se bagay fizik k ap fèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Pafwa konba yo reyèl. Pafwa gen de konba ou fè ou soti venkè, se atravè le sang de Jésus ou soti. Men ou ka pèdi batay la. M pral wè sa k pase. Mwen gon fòmil. Adan yon sistèm ki rele banm bèl gratas e banm fo as. Anndan sistèm sa, m gen aksè m ka goumen avèk kò adamik yon moun. E depi m goumen avèk kò adamik lan, m bay 3 so. M gen pouvwa pou m ale avèk kò adamik lan, pou m al mare l nan poto lakay mwen, poto k rele kabès. Sa vle di ke m separe moun nan an 2. Mwen mete yon pati lakay mwen, moun nan ap viv lakay li. Sa vle di m ka fè moun sa fè yon mwa l ap viv. Pandan li lakay li, li ka fè jiska 3 mwa l ap viv, li lakay li, li mare lakay mwen. Si gen yon moun ki vin fè limyè lakay mwen, l ap wè moun sa k ap vann nan biznis anba a, li mare lakay mwen. Lè m kenbe kò adamik sa lakay mwen, moun nan pral santi li an defayans. Moun nan pral santi li pèdi kouraj. Moun nan pral santi l fèb paske li manke yon pati, ki se le kò adamik. Lè m kale kò adamik la, moun sa kote l ye a, l ap santi yo bat li. Lè m bat kò adamik la, m maltrete kò sa k mare lakay mwen an, moun sa, l ap santi kote l ye a tou, l ap santi y ap bat li. Pafwa, toutan m ap bat kò adamik la lakay mwen, li posib pou nan menm moman m ap bat kò adamik lan, moun sa kote l lakay li a se gwo spektak. L ap rele anmwe, men y ap ban m kou, men y ap maltrete m, men y ap souflete m, men yo ban m nan tèt, men, paske mezi kou kò adamik la pran, tout rele kò adamik la ap rele, se konsa tou kò fizik la ap viktim. E jiskaske moun sa mouri, mò soufrans, paske l gon pati nan li pran, pati ki pran se le kò adamik, se sa mesye yo rele nanm chwal ki se dènye dimansyon. Men pou yo pran kò adamik lan, se atravè yon konba ki fèt leswa. Gen anpil moun lè wè dyab li mande w batay leswa, wè w vole, wè w pas anlè. Se la gras de Dye pou la. Se la gras de Dye. Jiska prezan, yo te ka pèdi batay la wi. Men dyab mare lakay yo. Paske fòmil aplikasyon sa yo, yo frajil anpil. Ou pa ka pran kò sa a pa espedisyon. Ou pa ka pran kò sa a pa lòt bagay ke sa atravè konba nwit lan. Se sa yo rele atravè le combat nocturne ke ou kapab pran le corps adamique de l'homme. Bay kò byen. M te deside pran kò adamik granmoun nan. M di m ap pran kò adamik granmoun nan. M ap maltrete l pandan plizyè mwa. Lè m fin bouke maltrete l, m ap fè l mouri po ak zo. Epi lè m sot pran l, m ap bat li. E m ap mete yon pinga nan vil la. Lè w legliz, ou legliz. Men lè w nan biznis, ou nan biznis. Sispann anmède moun avèk le nom de Jésus. E m t ap make yon pankat, m t ap pran rad yo t antere l avè l la, m t ap pandye rad yo bò pankat la. Lè w legliz, ou legliz, lè w nan biznis, ou nan biznis. Sispann anmède moun avèk le nom de Jésus. Sa se te plan pa m ke m te bati. Kòm jeni an sòsèleri, yon moun ki senp pa gen dwa panike m kòm yon anperè nan yon depatman. M pral wè sa k pase. Nan aswè, m fè le vwayaj astral. M retire espri m nan kò m, jan m sot di w a ki mèt tèt mò a avèk Mills. Epi rapidman m antre lakay granmoun nan, nan chanm kote granmoun nan te ye a. Granmoun nan potko dòmi, m ap veye lè l ap dòmi paske pou kò a soti, se lè l ap dòmi kò a pral soti. E pandan kò a ap soti, m pral sot, paske mwen m gentan an espri an kò adamik deja, m pral kwaze avèk kò adamik pandan nou pral batay nan kwen kay la. Enben legliz kanpe devan kabann nan la. Depi lè m kanpe devan kabann nan, epi anndan an mare, ki fenomèn ki pwodui? Lè w gen yon espri enfènal ki bò kote w, men ki efè l fè? Li a c'est ce qu'on appelle refoulement d'astral. Refoulement d'astral la, lè yon lòt astral, yon mechan vin kanpe bò kote w, pandan espri w sou ou, rapidman l ap bat li kole sou ou, ale di astral pa w la pral refoule, li pral fè yon mouvman, li pral fè w santi cheve w kanpe, ou pral santi san w ap kouri. E ou pral santi kè w ap kase. E ou pral santi ou kanpe sou tè a men pye w sispandi. E ou pral santi gen de fenomèn etranj k ap pwodui. Pafwa, depi w santi cheve w kanpe anlè, kò w kòmanse fè boul san rete. Kè w ap kase dri. Gon kò mechan k la. Lapè Bondye avè w. Gon kò mechan. Se sa ki rele le refoulement astral. Pandan m t ap pede bò kabann nan, m tande granmoun nan di, Seyè, m santi gon fòs k ap goumen dejan. M anndan an vre. Men m pa ka wè l, sa fè l pa ka wè m, paske mwen avèk sèlman espri, mwen a zewo vibrasyon. Li ka resanti m si m pwoche yon kote, men l pa ka wè m, paske m pa gen fizik. Anndan. Epi l priye, l kouche, l dòmi. Pandan l dòmi, mwen menm kout veye m ap veye, se inèdtan edmi an m ap tann travèse. Men kote inèdtan edmi an travèse, pap! Epi m gade m wè astral la, kò adamik lan k ap leve nan kò fizik la. Epi m kanpe devan kabann nan, m ap gade kò a k ap soti, e se kò misterye sa m bezwen pou m al fè konba m bezwen an, pou m tou pati ak kò sa a. Pou m al mete l lakay mwen, pou m ka maltrete kò sa a jiskaske pou m atenn kò fizik la jiska lamò. Pandan l ap soti travèse ke kay la, m travèse avè l. Epi m brikole avè l anlè, nou tonbe nan kwen kay la, nan lakou a. Pandan n tonbe nan lakou a, epi rapidman m di granmoun, jodi a mwen avè w, nou dezòd pèdi. Men dan la reyalite, granmoun nan, li menm kounye a la se yon rèv l ap fè. Lapè Bondye avè w. Pou li menm se yon rèv l ap fè. Epoutan, li nan yon konba reyèl. Se sa k fè legliz la, yon kretyen pa gen dwa dòmi san l pa lapriyè. M pral di w yon bagay. Jodi a, feyton pran plas lapriyè, ki se yon echèk total pou lè kretyen. M pral di legliz yon bagay. Legliz, Labib di priye san sès. San lapriyè, ou ka dòmi ou pa leve wi, lapè Bondye avè w. Paske gen twòp mechan sou latè. Dyab la gate planèt la. M pral ba w sa k pase. Premye bagay, pè m kouri sou granmoun nan. Paske se 3 so pou m bay pou m tou ale avèk kò a paske pwosesis mwen yo long. M pa nan pale anpil ak granmoun nan, m file anba pye m frape l atè. Pi, lè pou l leve m gentan rale bak ankò, m file kò m anba janm nan ankò, m leve l anlè m frape l atè. M ap bat pou m bay 3 so fòfè. Depi m fin fè 3 so fòfè la, m bon. M gentan sezi 2 so. Lè m rale bak pou m kouri sou li pou m bay twazyèm so a, ou konnen espri a apèn soti nan kò a, li poko fin pran bon sans li, li egare. M gentan sezi l 2 so nan moman egareman an. Men lè l fin pran 2 so a, epi bon jan nanm nan vin antre sou li. Epi li kanpe li di, Jezi, ban m fòs pou m fè batay sa a. M vle fè yon lòt bagay. Ou konnen pandan sèvant lan di, Jezi ban m fòs pou m fè konba sa a. M tande kò fizik li sou kabann nan anndan an repete sa byen fò e tout moun nan kay la tande, Jezi, ban m fòs pou m fè konba sa a. Lè sa a, gen moun ki panse se nan dòmi l ap pale, epoutan, sèvant de Dye a an plen konba. M pral wè sa k pase. Lè l di Jezi bay fòs pou l fè konba m nève. M rale ak bouch wi. Paske m gentan fè 2 zewo. M pral fè twazyèm nan, epi vin bay twazyèm so a, li san pouvwa, m ap koube men sou li, m ale avè l, al mare l lakay mwen, nan degè a. Lè m file sou li twazyèm file a, Epi granmoun nan ranje kò l, ti granmoun tranble figi. Epa pou di nou kite kò la nan vye vi. Lè sa m te pi jèn, m pi jèn, m gwo tèt, m te gwo tèt, m te fò, fè vini gen pouvwa mistik mwen fè jeni an sòsèlri. Ale son ti granmoun pase pran l non dwèt. Epi voye l anlè, kite l tonbe pou l kraze. Gade, nan twazyèm pile a, granmoun nan bese. Pap ki pranm nan de pye. Pap ki di Jezi te banm fòs wi. Anpil love. Alelouya. Piga pyès moun vini sou fòs la. gen pouvwa, pase m wè sa. Amen. Piga pyès moun vin di m lamaji ap mennen. Piga pyès moun vin di m ke lamaji sesi sela. Amen. Tande byen, pouvwa k ap domine a, se Letènèl ki dèyè l. Ou pa di amèn. Amen. Lè m vire, m nève paske m te 2 0 kounye a. M gen 1. M gen 1. Nou gade pa konprann, vire sou m. Li di, Seyè, fòs. Kounye a, di granmoun sa menm. Yon sèl afè Jezi. Ret dousman, m pa pale Jezi, Jezi. M poze. Ki mesye la ka fòl di Jezi? Li pa ankò. Li rele mwen. Li pa ankò. Men chak jou granmoun nan ban mwen, tankou se nan syèl la m soti. Ou vire sou latè. Paske m frape. Men, depi nan dezyèm fwa, m santi m pèdi. Paske m frape, m mal pou m leve. Epi m fè bak. Lè m fè bak, kounye a m kòmanse itilize le système mayitiz. M kòmanse fè mayitizè. M kòmanse fè je m fè dife. M kòmanse fè kòd soti nan tèt mwen. M kòmanse ap tounen bèt devan l, m ap transfòme. M ap metamòfoze, m ap bay presyon. Epi, Jezi! Fòs! Jezi! Fòs! Fòs! Gade tout sa m ap fè devan li menm se yon sèl pawòl ki nan bouch mwen. Jezi! Fòs! Gade, twazyèm kouri m kouri sou li. Li di Jezi, fòs! Li fin anba. Li leve men l. Li frape m atè. M pèdi. Se li k ban m dwa. M pèdi. Twazyèm jou sa a, m kouri m kouche atè. Epi, kò Adam granmoun nan fè kou. Li travèse mi an, li antre nan kò fizik la. Epi m tande l leve avèk yon kantik. Leve, leve avè m. Li leve avè yon kantik. Sa fè Bondye amèn. Gade, m ta renmen legliz la konprann sa. Pafwa, lè Bondye konn yon moun, se bèl bagay wi, sa fè Bondye amèn. Gade, m tande granmoun nan reveye avè yon kantik. Yon kantik li t ap chante a, je l te klè avèk yon kantik ki te di, Nanpwen fado ke Jezi pa ka pote. Nanpwen tristès. Nanpwen tristès. Ke li pa genyen tou. Malgre jou yo. Malgre jou yo ka bay lafanm tristès. Jezi la pou toujou. Nanpwen fado. Nanpwen fado ke Jezi pa ka pote. Nanpwen tristès ke li pa genyen tou. Malgre jou yo. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès. Jezi la pou toujou. Tande byen, ou leve ak kantik sa a. Lè l fin chante kantik la, epi l priye, epi l ap esplike pitit li ak mari l nan ki konba li soti. Mwen menm, m kouche atè a, nan kwen kay la, m poko ka leve, paske twazyèm so a, m tèlman frape, menm rezèv m te gen. Ale. Lapè Bondye avè w. Ebyen, men m di w byen. Si granmoun sa a pa t gen Jezi kòm bousòl, li te wi lapè Bondye avè w. Lasòsèri gen anpil pwisans. Lasòsèri ka fè anpil bagay. Labib di w sa, Labib di w Satan pi pwisan. Men l di w Bondye tou pwisan. Se sa k fè aswè a. M pral remèt pastè mikwo a. Lè a gentan ale deja. Men m santi Si yon jèn gason, yon jèn fi, ki poko aksepte Kris, li t ap enpòtan aswè a. Se yon ti granmoun ki konn vann kafe nan vil bò lakay mwen.